Jovenel Moïse se yon nèg ki egare e misye te vle, te konnen l ap mouri. Ah wè? Yeah, li te konnen l ap mouri. E misye te konnen l ap mouri, men misye pa t tande. Pa nèg ki tande. Wè, lè l ap rele m, li di m. Anpil moun di menm bagay, misye pa t tande. Lè m ap pale a misye, misye di m, ti pa kisa w ap di m la? M di 2022 sa k ap fèt? Misye di m, ti pa kisa w ap fè la? 2022 m ap sot, m ap bay pouvwa. E fò m fè eleksyon. Misye se yon nèg. Nèg yo pa t konprann misye, ou konprann? Tout lè w wè nèg yo ap di, peyi lòk, n ap bloke peyi, n ap bloke peyi. Èske w konprann se lè misye mouri, lè je misye pete, je m kale, m wè se zam nèg yo t ap bay bòs. Epi nèg la kraze peyi l, ki bò l vin kache a Pari? Kòman André Michel fè a Pari? Ki dwa l pou l a Pari? Ou pa ka kraze peyi pa w la. E la yo di Trump pa bon. Trump se youn nan pi gwo prezidan k pral genyen. Ah wè? Oh, si se sou Trump, bagay sa a fini lontan. Tout moun anba kòd. Nèg la kraze peyi li, epi l pran avyon, li transbòde, epi l vin kache a Pari. Bon m ba l 2, mwen menm m ap mande pou a Pari, ay tout Ayisyen yo ma chache misye. Pou misye tounen kote pou l tounen an. Jovenel Moïse se yon nèg ki pa konn touye moun. Jovenel Moïse pa konn touye, si l te konn touye moun li pa t ap mouri. Pou yo konprann, pou moun, pou nèg rete, yon atis rete l tou. Se dènye 18 novanm misye ap gen pou l wè. Premye fwa m wè yon bagay konsa. Sa misye di a l fè l vre. E l pa wè lòt 18 novanm nan vre. M pa di Don Kato tiye prezidan an. Men l okouran. Ay sistèm sa m konnen. Èske li pa lanse l lanse sa konsa? Non, li pa ka lanse l, li pa ka lanse l konsa paske se zanmi, li se zanmi Dimitri Vorbe. Lè m ap pati avèk prezidan Preval, se misye Dimitri Vorbe ki ba nou kòb pòch. E lè John Joël Joseph nan yon bagay, René yon plezi konnen l, Kato konnen l. Sa k fè m pa konnen l? Paske m se Jovenel. M pa phtk non. M pa phtk, m se Jovenel. M se zanmi. Mwen se zanmi Jovenel e Martine Moïse. Pa rapò de Jovenel, Martine Moïse byen avè m. Trè byen. M pa phtk. Mwen te zanmi Martelly. Men m pa t phtk, paske Martelly se youn nan nèg ki ban m machin mezon. Lè l te rele m, di m sa w bezwen, m di ba m bezwen machin, paske machin mwen pa bon, li ban m machin. Ay, se zanmi m. Men avan l te prezidan, Ronelson Martelly te toujou zanmi m. Atis la te zanmi m. Li vin prezidan, li ret zanmi m. Jan m di w la, yon bagay pase, li fè efè sou prezidan an e Martelly konn sa tou. Li fè efè sou li, a menm li fè efè a fèt, menm li rive jis nan fanmi l, tout bagay, men kanmenm, but m pa ka di anyen paske e misye konnen kijan l ap defann li li menm. Ou konprann? M panse si Jovenel te konn touye moun jodi a l t ap la. E misye se yon bon prezidan li ye. M di misye ban m yon machin.